sa ki pa fè l byen. N ap jwenn gen moun ki pou, gen moun ki kont. E konsa tou, pral gen yon videyo kote ke Kadilak ap pèfòme mizik Kay lan te fè ansanm avèk Bedjine ki se Koupab. Ok. Men anpil moun ap poze tèt yo kesyon, ki kote pwoblèm sa soti? Ok, Kadilak jwe mizik lan epi gen moun ki di bon, li pa ta sipoze jwe mizik la. Men se pa sa pwoblèm nan ye. Gen yon antesedan ki te deja egziste, te deja gen yon pwoblèm. E pwoblèm sa a, se yon pwoblèm pèsonèl e biznis. Men jodi a, medam e mesye, mwen di nou bagay, bagay sa ka gen lanmò ladan l. Bagay sa ka gen lanmò ladan l, wi. Kòm mwen menm mwen se Wayzè, m gen ase de testikil pou m pale l, paske ou p ap jwenn enfòmasyon ke m pral ban nou la nan bouch pyès lòt animatè. Jodi a m pral di n sa, nou apresye talan duo sa ki se Bedjine Kadilak. N ap souliye pwen kounye a. Nou apresye talan Bedjine e Kadilak. Depi, m kapab di depi 5 an la, yo rann zòrèy nou agreyab. Depi yo choute, yo toujou fè gòl nan zòrèy nou, yo toujou fè gòl nan zye nou. Jiskaske, pa twò lontan la, yo vin jwenn viza. Konprann? Yo vin jwenn viza. Avèk Richard Aimé fè yo jwenn viza. Pandan Kreyòl la t ap vwayaje pou l al jwe Nouyòk, viza Kreyòl la te ekspire. Epi, yo tou mete yo nan petisyon Kreyòl la, y arive vwayaje. Kounye a, yo gen afè pa yo kounye a. Gras a Dye, bravo. Men, medam e mesye, depi lè Bedjine Kadilak, m ap eseye balanse bagay la, paske bagay la konplike. Bagay la konplike ke sa n wè a. Mesdames et messieurs, laissez-moi vous dire, on me nomme Mister Wiser. Tout ti vis a tout po, a tout ma, a tout grenn. Depi lè Bedjine Kadilak rantre isit Ozetazini, Bedjine Kadilak mete anpil atis sou ban. Bedjine Kadilak anbelir HMI lan, li fè HMI la vin pli bèl, men an menm tan tou genyen on seri de nèg nan HMI lan ki, pou on rezon ou pou on lòt, pou on rezon X ou Z, yo vle se yo menm ki pou toujou ap renye. Gen de hit Kadilak konn fin fè a Bedjine, gen atis nan HMI la konn di kèt, poutèt kisa se pa yo ki te fè hit sa a. Ok? DJ Son Love Mix, ban m bloke misye, man, ban m bloke misye. Se premye moun ke m pral bloke isi a, e yo m bezwen avanse timoun. Ebyen sa k pase? Ki kote pwoblèm sa a soti jiskaske li vin piblik? Ebyen pandan Bedjine Kadilak ap fè hit, ap fè gòl, y ap ban nou bèl mizik. Ebyen medam e mesye, Richard Cavé du groupe Kai, ke nou konnen ki fè pa mal de featuring, pa mal de kolaborasyon avèk des artistes. Pli presizèman, nou kapab di, pli presizèman, nou kapab di, youn nan hit featuring ke Richard Cavé Kai, pataje live la pou nou souple. Paske nou genlè panse lè n ban m yon pataj, m p ap Wiser ankò. Lè n ban m yon pataj, m ap plis ke Wiser. Nou genlè panse lè n ban m yon pataj, se tankou m ta di w se yon dwòg, se yon kokayin. Non, e pa kòb li ye. M Wiser deja. M gen kòb deja. So, pa ban m yon pataj, se mwayen ou kapab sipòte sa k ap fèt la. Ann avanse pou plis moun ka wè l tou. E Richard Cavé, sa k fèt la la, li bon pou Richard, li pa bon pou Richard on bò. Richard, aprè gwo bout tonton hit kansè ke li fè avèk Rutshelle Guillaume, ebyen, pral gen pwoblèm Richard Cavé avèk Rutshelle Guillaume. Ebyen, medam e mesye, se menm pwoblèm sa a ki vin repwodui avèk Bedjine. Gen enfòmasyon w p ap jwenn, gen enfòmasyon yo p ap ba w. Se menm pwoblèm sa a ki pral repwodui avèk Bedjine Kadilak. Fò n di ke Bedjine, avan Bedjine, Bedjine sa w wè l ye jounen jodi an la, Fantom, jounen jodi n ap di Happy Birthday avèk Fantom ki te entwodui nou e avèk Bedjine sou yon albòm, m kwè mizik sa te rele Dènye Lèt, si m pa twonpe m. E ke jounen jodi a Kadilak pran Bedjine, li pase l nan moul, li pran sann, li pase ti mizè l ansanm avè l, Epi jodi a l ban nou Bedjine, li modifye Bedjine ban nou. Bedjine Fantom te ban nou an, li modifye l ban nou. Men, ki pwoblèm Richard pral gen avèk Bedjine, jan m di nou an, ki se menm pwoblèm Richard te gen avèk Rutshelle. Ki pwoblèm Richard te gen avèk Rutshelle? Se avan yè la, yo resi byen. Yo resi fè lapè. E pa byen ankò non, yo resi fè lapè. Ki sa l ye? Pwoblèm Richard te gen avèk Rutshelle ki pral menm pwoblèm ke li vin gen avèk Bedjine nan. Pa Bedjine nan vin pi konplike nèt li menm. Aprè mizik kansè a ke Richard Kay te fin fè avèk Rutshelle Guillaume, pandan Rutshelle ta prale Ozantiy, si je ne me trompe, ta pral jwe yon pwogram avèk Vayb, Rutshelle mande Richard Cavé sequence mizik kansè lan yon fason aske pou Vayb te kapab akonpanye l pou jwe mizik la. Paske si w pa gen sequence lan, menm lè djaz la ap akonpanye w, li pap soti menm jan, li pap sonnen menm jan. Fò w genyen l. Richard di non. Paske te gen prise de bouche, potko gen Carimi Réunion, te gen prise de bouche ant Richard e Michael Guirand. Richard di ou pral jwe avèk Michael, non. Men se aprè tout toune, bèl toune Richard fè avèk Rutshelle Guillaume. Nou dakò. Sa ta pral kreye yon tole, Rutshelle santi l pral mal pase paske kansè se te yon mizik crossover. Bon, prise de bouche, yo vin pa pale. Now! Yo vin fè lapè. Fast forward avèk Bedjine. Sa k vin pase kounya la, Richard fè yon kolaborasyon avèk Bedjine ki sou yon mizik ki rele Koupab. De Kay. Bèl mizik, bèl hit. Bèl mizik, bèl hit pou moun ki pa konnen de ki mizik ke m ap pale. M ap pale de talè, ok, m ap pale de bèl grenn mizik sa a, ki se Koupab, ki fè peti bonòm de chemen l. Men, depi aprè mizik sa a fin fè gòl, depi aprè mizik sa a fin fè hit, medam e mesye, Richard pa prèske tande Bedjine. Poukisa pwoblèm Richard Cavé avèk Bedjine pral pwodui menm jan li te pwodui avèk Rutshelle Guillaume? Menm ti bagay sequence lan. Bedjine di, ban m sequence mizik sa a yon fason aske lè m ap jwe l pou m kapab jwe l nan full band. Paske mesye dam yo jwe full band kounye a. Men Richard pa ba li l pou yon grenn rezon. Richard pandan tounaj videyo Koupab, Richard di Bedjine, e Bedjine wi ki trayi Richard, pou timoun. Richard di Bedjine konsa, ou pa ka di m ke, mwen menm mwen nan biznis la avan w, m gen anpil eksperyans, m se yon veteran, li pa yon bòn ide pou renmen avèk yon mizisyen ke w ap kolabore ansanm avè l ki se Kadilak. Richard bay Bedjine konsèy sa a, ki se yon konsèy dami, yon konsèy atis a atis. Bedjine sa l fè? M pa konn si se pandan Kadilak ap woule tete l, se pandan Kadilak ap fè lanmou avè l, li di koze a, li di Kadilak, men kisa Richard Cavé di l. Depi lò, Richard Cavé li menm, sou rada, sou kaye Kadilak. Mizik fin fèt, mizik pran lari, mizik gwo hit. Men kounya, mizik lan hit, pataje live la tonè a, pataje live la a tout po, a tout ma, a tout grenn, paske enfòmasyon m pral ban nou la, nou pap tande l nan bouch pèsòn lòt moun ke nan bouch Wiser. So, sa k fèt la la, se absè a ki pete. E absè a poko fin pete non. Absè a poko fin pete non. Nan, nan bon sant la poko monte anba nen nou. So now, Tousuit aprè Kadilak fin aprann ke Richard Cavé fè Bedjine konnen ou pa sipoze renmen ansanm avèk mizisyen parèy ou, paske lè gon kasur ki fèt wap pèdi. M panse ke nou tout wè moun ki renmen, ki fè mizik ansanm, lè gon kasur ki fèt, nou wè sak pase. La preuve en est très grande, Roody Roodboy avèk Rutshelle Guillaume. Nou wè moun sa yo menm kolabore, yo pa menm vle kolabore sou menm stage ankò. Yo pa vle chante ansanm ankò. Jis paske bagay la te mal fini. Se paske depi relasyon santimantal la brize, otomatikman l afekte biznis lan tou. Biznis lan afekte tou, nou p ap jwe ansanm, paske m raple m Patrick Moussignac, m pran angajman, Patrick Moussignac, Patrick Moussignac, Radio Caraïbes FM te bay Roody Roodboy a tout Rutshelle Guillaume on chèk an blan, di mete pri ke nou vle pou n kapab fè yon toune. Roody dakò, Roody met pri l, Rutshelle pa dakò. Rutshelle di, yo mèt t ap ba l on milyon de dola, li pa bezwen kòb sa a. Li di li pa bezwen kòb sa a. So now, Richard Cavé li menm, ki te deja fin kolabore avèk Rutshelle Guillaume, kounye a k ap kolabore avèk Bedjine, li ba l konsèy la, li pa yon bòn ide pou renmen ansanm avèk yon mizisyen ke w ap kolabore ansanm avè l. Bedjine li menm, nan pran lang a Kadilak, len ap niche zansiv lòt, li met pawòl la deyò. Jan m di nou an, Kadilak ap veye Richard. Men, Richard pou nan pa konprann. Richard kounye a fin gon gwo hit avèk Bedjine, ki se Koupab. Richard gon seri de gwo veni, on seri de gwo pwogram l ap fè, l bezwen prezans Bedjine la ki pou vin chante Koupab ansanm avè l. Kadilak sere afè l anba. Kadilak sere afè l, li kenbe Bedjine anba yon kle kou l, li foure afè l anba zansèl li, li di w pa fè w pòt. Pou misye pa ba w plis konsèy. Pou misye pa lave brenn ou. Dayè w fèk antre nan peyi a, menm jan ansanm avè m, Kadilak di pa gen kaka konsa. Manadjè Kay la ki se Fito Farinen, yo rele Mister Wiser, enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn, cho sa, se yon biznis, nou gen LLC, nou legal, nou gen avoka, si tout sa m di la se pa sa, rele m nan kot. Rele m nan kot. Ann avanse timoun. Manadjè Kay la ki se Fito Farinen, li pwopoze Bedjine yon toune kote Bedjine ap fè kòb. Je! Bèl kòb! Paske lè Richard, lè Kay te konn al jwe avèk Rutshelle, yo rasire yo Rutshelle touche kòmsadwa. E pa yo k peye Rutshelle, se pwomotè a k peye Rutshelle tou. Rutshelle fè kòb. Rutshelle touche plis kòb ke lè l ap jwe pou kont li. So sela vle di se menm avantaj sa a nèg yo ofri Bedjine. Ou konn se fanm, li renmen lajan. Paske Bedjine devan lajan li pa jwe. Depi Bedjine fin jwe papa, li tou antre kot Kadilak, al di Kadilak kale m lajan m wi. Avan n fè lanmou, avan n fè nenpòt sa n ap fè a, kale m lajan m. Li fin jwe, l travay, peye m. Ebyen sa k vin pase, Bedjine pran òf lan, li pote l bay Kadilak. Kadilak di non, pa gen kaka konsa. Nan ki bi Kadilak pa dakò? Kadilak estime li pa ka gen atis li, li soti byen lwen ansanm avè l, jounen jodi a yo antre USA ansanm, o biyè de bèl kolaborasyon mizik ki ap fè. Kounye a pou vin antre USA la, se yo de a k antre depi youn isit, tou de isit. Kounye a la, lè w pran Bedjine, li al ba w Bedjine, ou pati avè l Ozanti. Hein? Hein? Nou pran n al, nou pati ansanm avè l. N al ansanm avè l. Li menm l ap ret chita nan kay la, tandiske li gon biznis l ap jere. Kadilak ki gentan wè kou sa se nèg Miragwàn, li soti nan gran lakou. Li estime son estrateji nèg yo ap fè pou manje Bedjine nan men l. Paske nèg yo bezwen manje vyann nan. E gen bagay pou manje. Nèg yo sèmante nan etchemay la, fòk yo manje vyann sa a, menm si yo pa ka manje vyann nan, menm sòs la, ya niche. Kadilak li menm ki fè e! Pou l lage Bedjine pou kont li nan mitan 8 nèg, monte avyon, travèse oseyan, travèse lanmè, kote li menm li p ap la. Misye di, pa gen kaka konsa. Kadilak kounye a vin yon kat make. Kadilak di, humm, Kay ap jwe, y ap pran Bedjine, Kadilak, m ap la tou. Afè bagay Kai featuring Bedjine ap la epi tou li ret chita lakay misye di se yon biznis ke l gen. Pa bliye Kadilak pou tèt pa l ke m toujou di nou, misye gen feblès pa l ke l konnen, li se feblès Bedjine, Bedjine se fòs li. Paske Kadilak fè bèl mizik se vre, men misye pa gon vwa cham, li misye pa chame piblik lan avèk vwa l, misye pa gen sa k rele melodi nan vwa l vrèman. Li fè bèl tèks, men melodi, tèks misye yo konvenkan, men vwa Kadilak pa konvenkan vrèman. So, pwomotè adwat agoch vle bouk Bedjine san Kadilak. Yo di bon, pou bouk yon Bedjine Kadilak, ou bezwen minimòm, medam e mesye, 10 000 dola ameriken. Aprè pwomotè pran afè pa yo, bagay sa yo, yo chak soti a 3000, 3000. Men ou bezwen minimòm 10,000 dola ameriken pou book yon Bedjine Kadilak. Lè pwomotè kounya yo di 10,000 dola, men pa gen pwoblèm, ban m Bedjine sèlman paske fanm nan anfòm, fanm nan byen kanpe, fanm nan konn chante, Bedjine gen mizik pou kont li, menm jan Kadilak gen mizik pou kont li. Se toujou Bedjine yo vle pran, yo pa janm vle pran Kadilak pou kò l. Kadilak di, ah! Nèg yo ap fè yon mwayen pou kraze biznis mwen e pou manje ti vyann nan nan men m. E ti vyann nan, ou wè ti vyann nan, e pa yon ti vyann ki fri, se yon ti vyann ki pase sou recho, se yon ti vyann gril, yon ti vyann boukannen. Bon ti vyann, e pa ti vyann grès. Nèg yo vle manje Bedjine nan men Kadilak. Kadilak di bon jan bagay la ye la, li pa ka kenbe, pataje live la, tonnè a tout po, a tout ma, a tout grenn. Kadilak di non, pa gen shit like that. Yo ofri Bedjine gwo òf. Gen nèg ki ofri Bedjine rezidans, maryaj. Gen nèg ki ofri Bedjine bèl kay. Jan w wè yo pran Anie Alerte la nan yon bèl kay. Oh, papa Letènèl, Anie Alerte, mwen konnen se enfòmasyon m ap bay cheri doudou. M pa gen anyen ansanm avè w. M tou mande w padon. Paske Mikaben te mande padon, jounen jodi a, lanbatèl pa la, rest in peace Mikaben. Anie Alerte la papa, on manje ranje li papa, w pa ka moute mal nan vòt kòman non. Aktyèlman la Anie Alerte ap kouri yon G-Wagon, li gen bagay nan men l, li gon nèg ki pran l la avèk tout pitit li, bagay serye, bagay nòmal, bravo avèk Anie Alerte. Se biznis sa pa gen anyen ladan l serye vre. Bon, se yon nèg ki gen kòb, bravo. Nèg yo ofri Bedjine menm òf yo fè Anie Alerte lan. Bèl kay, bèl machin, bèl bank a 40, ou pa bezwen travay, m ap okipe w, m ap sesi, m ap sela. Ou konn se fanm, zye l bat. Kadilak li menm, ki pa yon nèg konsa konsa, misye kòmanse ap jwenn bòykotaj. Misye kòmanse ap jwenn gwo bout bòykotaj. Misye di pa menm yon fwa, pa menm yon fwa, Bedjine pral jwe pou nèg sa yo. San li menm. Kay bezwen jwe, y ap pran Bedjine, Kadilak. Nenpòt pwomotè k vle pran Bedjine, Kadilak ap la tou, oubyen w pa jwenn Bedjine. W ap pran sòs, w ap pran vyann nan a tout sòs la. W ap pran vyann nan a tout sòs la. Ou vle manje vyann nan? Ebyen w ap bezwen sòs la pou desann li. Sinon l ap trangle w. Ebyen sa k vin pase, medam e mesye, vin gen sa k rele bòykotaj, y ap bòykote mesye dam yo. Kadilak konnen trè byen, si yo pran Bedjine, li pa nan biznis ankò, biznis li kanpe. Li konnen trè byen, si yo pran Bedjine, kaka voye. Si l kite ap bouk Bedjine, men yo pa bouk li, kaka voye. Misye kanpe dan bang. Richard Hubin pral kanpe, fè yon tèl deklarasyon, depi yon pwomotè pa vle pran Bedjine e Kadilak, li wè kou a, l p ap bay li. E se Bedjine ki kòb la. E pa Kadilak. 1, li se fanm. 2, l anfòm, li vandab, li komèsyal. M pa konn si n konprann. Li vandab, li komèsyal. Ebyen sa k vin pase, medam e mesye. Kadilak, kòm nèg Miragwàn, kòm m te toujou di nou sa nan yon live, se pa yon nèg ki piti piti konsa, jounen jodi a nou pral ban m rezon ke Wayzè pa konn pale konsa konsa. Wayzè pa janm pale voye monte, m pa janm pale sa m pa konnen. Nou sonje yon lè m t ap fè yon live m di Kadilak se gwo malfektè li ye, misye pa imen. M te pale, m te di misye se nèg Miragwàn. Kote Kadilak soti, li pa pote pantalon pou bèl twal, se nèg ki met pantalon l devan dèyè. Wi. Lè Kadilak ap met pantalon sou li, l foure pye goch nan.